Hi guys, welcome back to my channel. This is Judy. Mwen la ansanm avèk nou pou yon nouvo videyo. So nan videyo jodi a, nou pral fè yon ti pale, alright? So, ban m tou di nou, videyo sa mwen pa fè li nan ide pou denigre oubyen voye monte, ok? So, nou jis ap fè yon ti analiz sou nouvo mizik Blondie Ferdinand sòti resaman la. Ta sanble, nan kèk post Michaelle Artiste fè sou IG, ke Blondie Ferdinand vòlè, bon, m pa di vòlè, di ke se mizik li, guys. So, li di se mizik li. Avan nou ale pi lwen nan pou n pale de sa, m ap fè nou konnen, bon, m ap tou di nou, si ke ou poko abòne, abòne, lè w fini klike sou ti klòch lan, konsa pou ka resevwa notifikasyon sou tout lòt videyo mwen poste yo. And bay videyo sa yon like, epi w a kite kòmantè pa w lan anba nan seksyon an. Nan seksyon kòmantè la anba. So, pou nou kapab kontinye ansanm avèk videyo an, guys. So, pou m onèt, nou ka di ke Blondie Ferdinand fè yon trè bèl travay, sensèman, ok? Nan mizik lan, nan yon bèl videyo, kote tout moun renmen kounye a, m kapab di. Paske se yon videyo k ap fè anpil lit, anpil aktyalite, anpil siksè nan moman. E nou tout konnen deja, Blondie Ferdinand nan I Love You Anne, sa genyen dèzane, tout moun renmen l, e m panse anpil moun toujou renmen l tou. Anpil felisitasyon. Sensèman, anpil felisitasyon pou yon si trè bèl mizik nan mouvman mizik lan. Blondie Ferdinand, w ap fè yon trè bèl travay. Mwen menm pèsonèlman, m ap di w, like, felisitasyon, man. Ou pran game nan epi w ap fè afè pa w avè l. E nou swete w plis siksè ankò nan tout sa w gen pou fè. Aprè mizik lan vin sòti, guys, Michaelle li menm, li monte sou IG kote ke l ap di mizik sa yo, mizik sa, tèks lan se pou li li ye. Kote ke li te menm arive ekri Blondie sou IG pou l di ke ou pran mizik mwen, you take my version, and then ou fè afè pa w ansanm avèk li, menm videyo, menm bagay. Kote ke ki gen yon post ki di, e se te yon moun ki te envite m, ki te envite yon fi, yon atis fi sou mizik lan, mwen fin pale ansanm avèk li de sa, epi li fè afè pa l ansanm avèk li. Ok, èske Michaelle Artiste gen rezon ou pa? But, avan nou opine, nou konnen byen ke se Roody Roodboy ki te ekri mizik sa. Blondie li menm li te nan yon show Carel, kote ke li t ap eksplike eksperyans li ansanm avèk Roody, ke it was nice, fason ke l pale, ke jan Roody li menm li te pran swen l. E Roody menm monte pou li te kapab klarifye tout bagay, kote ke li di, men ki dat mizik lan te ekri, men ki dat vwa te mete, men ki dat tout bagay te fèt. So, ann gade pou n wè kisa egzakteman Roody Roodboy li menm li di nan koze sa. Manager l avèk yon lòt moun ankò, Aspen, mwen menm, le 15 oktòb 2019, pou yo te kapab konfime ke yo Alright, so, dakò. Aprè tout pale anpil ki te genyen, Roody deside bay limyè pa l sou koze a. Men sa Roody te di. So, mizik sa, li ekri depi 13 oktòb. Se Aspen ki te fè beat lan. Li mete vokal li sou beat lan le 14, epi depi le 15 oktòb 2019, Queen Blondie Ferdinand li menm li te genyen, sa vle di team ni management li te gentan gen mizik sa nan men l. So Blondie li menm li reponn, li di, paske w ap konpare de dat sa yo, w ap di, w ap gade pou wè. Kote ke li di, Michaelle Artiste te ekri li, sa se te an desanm, e Roody konfime ke li menm pwouve tou ke mizik sa ekri depi le 14 oktòb 2019. Now, èske nou panse vrèman vre Blondie gen yon bagay pou l wè ansanm avèk mizik Michaelle lan, oubyen se jis yon konfli ki genyen san moun yo, bon, Guys, si nou panse vrèman vre, Blondie li menm, li gen yon bagay pou l wè ansanm avèk mizik Michaelle lan, nou kapab toujou kite ide nou anba nan seksyon comment lan, epi na fè konnen sa nou panse. So, si nou vrèman panse ke mizik sa se mizik Michaelle li ye, poukisa vrèman vre se apre videyo a fin sòti pou Michaelle li menm sòti nan silans li? Apre mizik ki fin sòti depi, bon, ki gen mwa, paske mizik la gen nenpòt 2 mwa depi l sòti de sila, mizik lan te sòti, videyo a fèk sòti, poukisa se apre videyo an pou li sòti pou l ap di se mizik pa l, ke atis la vòlè mizik li, tout moun sou may. Genlè Michaelle ki sou may. I'm just saying. So, that's it for this video, guys. Pataje ide nou, fè nou konnen kisa ou panse de konfli sa ki genyen an, paske mizik lan bèl, mizik la fè chemen l, and yeah. So, Blondie li menm li te gentan di l, yo. Li pa vin pou l jwe la kounya, paske l pase anpil mizè, so, tan sa se tan pa l, nan boul figi yo l gen pou l rich. And to be honest, m panse tout moun ta sipoze ap fè menm bagay lan. Fè tout efò w, chèche travay ou, chèche bagay ou kapab fè. Konsa tou pou ka vin rich tou, ou konprann? On bagay fin pase, l pase. Dayè, m pa kwè nan mizik ayisyen an gen anpil moun ki vòlè mizik, bagay sa toujou ap repete. Men, malerezman, Ayiti pa USA, so, lè yon atis vòlè yon mizik yon lòt atis, pa gen milyon moun nan pral peye. So, bagay lan ka jis pase an bif. Alright, guys, so, m te vrèman kontan la ansanm avèk nou. And n ap wè ankò nan yon lòt videyo. So, si w te renmen videyo sa, like, pataje li, epi, yeah, pa bliye pou nou abòne. Bye!.